M pa konn kòman nou wè nou la, nou pa enterese de nou. Sa k pase nou? Sa k pase la? Se Ayiti nou soti. Nou pa gen pyès fanmi isi. Moun ki t ap resevwa nou an, lè n rive isi, li pa pran apèl nou. Nou pa janm pran nouvèl li jis kounye a. Jodi a fè nou 5 jou depi nou nan lari Brezil, nou pa gen anyen pou nou manje. Kòm m wè se de ti jèn nou ye, de bèl timoun, m panse ke si n ta gen yon bagay nan valiz nou, ke nou ta ba nou ti kal ladan l. Talè, m te gen bonbon la. Oh, ou te gen bonbon? M te gen dlo a. M pa konn si n ap pran. Manman m te swiv mwen lè m Sa yon vye, yon bagay yo te ban m, yon ti pèpè. Mèsi. Kòm se Ayisyen, Ayisyen. M pa gen anpil pou m ba nou, se sa m konnen. Nan mwen nou plis pran. Mèsi. Ok, mèsi. Bondye ap beni. Nan zòn nan nou rete? Wi. Non, nou. Nou pa tèlman ret nan zòn nan, nou se anba nou rete. Anba. Ok, mèsi anpil. Ok, Bondye beni. M ap resi chanje rad. Mayo sa gen 5 jou sou mwen. E si yo pa bon? E si yo pa bon pou ou? Ou konn si y ap bon? Gade, Bondye beni yo kanmenm. Bon. Se timoun yo ye, wè yo chwazi ban nou. Jan timoun renmen yo bonbon, wè yo chwazi ban nou. Oh. Mesye oh, m pa renmen jan medam yo reyaji ansanm avè m nan menm non. Si m pa fè yon jan m tounen nan baz, medam sa yo ap fizye m. Bon, m ale tande paske manman m nan zòn nan. Kèt menn, depi tan bòs la ban nou randevou la menn, li poko janm ka parèt non. Ah, depi wè sa bòs la ap fè kèk mouvman menn, gen dwa kèk bagay li pral voye nou al fè tou menn, ou pa janm konnen, n ap tann li. Fon ti poze la tou, n ap tann misye. Wè, n ap fon ti poze la menn. Se gen bèl bagay wi nan jounal sa yo kounya. Nan tan lontan pat gen bèl bagay sa. Gade bèl ti poul, bèl moun abiye. E gade yon bèl peyi mesye. Fò anpil moun bezwen vini men yo pa ka vini, pa gen kote. E depi yo parèt pou yo ba yo kach nen pou yo met nan bouch yo. Si w pa gen kach nen ou pa ka mache, ou pa ka antre nan okenn negòs. Si towo yo te la, yo ta gade l ansanm avè m, m pa wè yo. An, y al travay vre. E pou y al travay, yo p ap fasil vin kounya. Sa gen la, Joe? Poze, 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 poze. Pa dat n ap tann ou la non. Bon, ou konnen kòman bagay yo ye, men. Ah, jan m wè w pran tan la, ou pa fouti pa pote yon bagay pou nou. Bon, gen misyon, mesye. Ou konnen kòman bagay yo ye, ou konnen pa ka pa gen misyon pou nou, mesye. Non, pou tout tan sa ou pran la tou, pa ta ka pa gen yon bagay pou nou kanmenm. Sa k regle, men. Poze, tout bagay nan men w li ye, ou pou ban nou sèvis. Nan men w li ye. Bon, kote w n ap tann ou la, nou panse se yon bagay w ap pot pou nou. Bon, kanmenm, ou konnen kanmenm, pa ka pa gen. Pa ka pa gen bagay men. Men ba nou sa w genyen an. Nòmalman la mesye nou konnen. Voye nou nan yon misyon. E fòk nou ranpli misyon an, mesye. Ou konnen nou la pou sa. Depi n pa ranpli l, mesye, se yon fwa li ye, men. Wi bòs, ou konnen n ka ba w bon sèvis. Ebyen, ou konn sa k pase, men. Responsablite a sou kont ou, men. M ap voye w dèyè yon kokayin, men. W ap tou distribiye kokayin nan pou vin a lajan. E sou wout nou, mesye, e kèlswa sa n kwaze a, kèlswa nèg nou te jwenn nan wout la, kèlswa moun nou te jwenn nan, mesye, kèlswa machin ki t anba mòda l, nou fè l on fwa e pran machin nan, vann li, fè tout bagay, mesye. Ebyen, pa gen cho non, ou konnen m kapab. Yeah, men bous sa a, men, gen 50 000 dola ameriken ladan l, mesye. Depi n rive, mesye, zam a la men, wi. Paske n konnen kòman nèg yo ye, lè y ap vann kokayin nan, ou konn kòman bagay yo ye men. Se zam a la men, epi tou lonje kòb, lonje kòb la yo lonje kokayin nan. Epi tou, tou fè l on fwa mesye. Konnen konsa bagay la. Pa cho non. Epi, epi tou, m ap tann nou mesye. Epi tou m konn nenpòt ti erè, on fwa l ye, on fwa pa. M te nan lari a m pa pran anyen non frè. Vaylas. An anglè yo di w hungry. Ah, m pa bon la non. Gad sa, gad sa m di nan gad. Chè men. M pa kwè frè a pa ta kite anyen la menn oubyen menn menm yon ti ji menn. Ji la. Yon ti ji ou ka panse. Non, non, bagay sa m. Ba Ayiti, Ayiti, ba Ayiti. Talè monchè, ann lage yo la monchè. Tout n ap pran, tout n ap pran jodi a papa pase gen pen menn, gen ti pen, gen manba menn bagay. Se menn, e tout n ap pran jodi a frè. Ta e alkòl menn. A monchè men tankou. Ki bagay alkòl ou te? Tankou pa nan alkòl non papa. La, pase yon fwa frè. Ba, ou konprann menn. E ji li ye frè. Ayayay mesye. Ay. Oh. Kisa m wè la menm mesye, kisa m wè la esplike m. Kisa m wè la? Kòman sa frè? Nou pase la nou pa menm rele m menm, nou pa menm salye menm. Èske pa travay nou t al travay? A pè a monchè, travay la di pè a, bagay sa nou pa ka fè l non, travay la di pè a. Kòman travay di a? Gade po kay nèg yo ap di travay di. Travay la di pè a. Pè, pè. Mwen fè m abitye leve an Lè fini pè a, on tòg tankou nou pa ka fè, ni pa nou ta fè sa nou ta vin fè la nou pa. Apa misye ap pale m de tòg, sa k tòg la? Non pè a monchè nou pa konn vle nan kidnapin aprè ou bouche je w. Donk lè sasin ou vin sasinen m anndan kay mwen an. Pè a sa w ap di a nou pa konnen non pè a. Bagay fè m abitye leve lè m t Ayiti pè a. Wè, sa e stil tòg la m ap ba w la pè a. Kisa w te boure la menm? Ou mete mete l? A non, depi maten w poko pran anyen pè a. A bagay w ap fè. M pran, non, non, e afè m met la, kounye a ou pa ka ban mwen l. E afè m met la, ou pa ka ban mwen l. Men ou menm, èske e ou ka achte bagay sa yo? Pa pale men sou pen an pè a, E pa de kesyon pa pale afè m pou mwen. M achte afè m pou lajan m. Men menm chat la, etire chat la sou ou. Men nou nan kay la pè a. M ka fè kòlè pa mwen ankò. Pè a, lè m ap pale sou ou pa met kach nen menm. Met sa. Ou pa fè chat la parese pase w. Pase esplike m, èske nou sot nan travay la? Pè a, travay la di pè a, nou rive, fòmil travay sa yo, mwen menm, lè m te Ayiti, m te nèg ki konn ap manje 7 mango madan Fransik, 3 lam boukannen, mwen m bagay sa yo, m pa konn fè Ayiti non mwen. Sa w konnen k pase? Ou wè kòb sa m te gentan chanje pou m te bay moun ki pral Ayiti bay fanmi nou, m p ap voye anyen kounya. Kounya m ap wè kisa fanmi nou ap manje. Pase gwòsè gwòsè gason tankou nou, nou fè pran pou travay pou ede fanmi nou. M p ap pran sa nan men nou. M wè gon langtit nan men w ban m bay. Pa di yon betiz mesye, a misye Eden ap ri avèk mwen. M pa gen, m wè gon langtit nan men w konsa pè a ba. Pè a bay la pa bay sou non pè a. Gade gwòsè bagay ji yo, ou konn ap pase ban m galon. Eskize, ban m pase. Pè a pa bay twòp respè non papa. Pa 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 gen moun k ap pran sa nan men nou. M p ap pran sa nan men nou. Bon, nòmalman la, mesye, bon, kòm sa ti bagay la ye la, m panse depi nèg yo fin jwenn kokayin sa a la a kanmenm, m panse nan 50 000 dola kokayin sa a kanmenm n ap fè yon 100 000 sou li kanmenm. Tout bagay ap fèt an plon. Paske nan moman sa a m bezwen chanje machin nan la, m bezwen pran Mercedes. Konsa, men m p ap rete non, paske m ap fè yon kout pye lakay la, epi tou m ale tann nèg yo nan baz la. 10 sou 10. Fat, fat, le galop. Mix the Black. Remix. Depi gen gwòg, depi gen son. Gade mesye anlè a, si m rele bòs la l ap di m bonjou bò, bonjou bò. Ah! Dayè se ou menm bòs la te wè, te di konsa pou m ta fè misyon pou li. Ah, fò m fè misyon an paske sinon bòs la ap fann tèt mwen. N ap byen pase la wi, mwen ka jwenn kòb nan men w pitit. Epi tou wè, fèt atansyon. Mete plis gete sou w, tande. Wè la, w ap pase pa devan la, w ap brase nèg la epi m ap pase dèyè w m ap fè rès la. Ann ale. Pa gen sa non pitit. Ann ale. Ey, mwen pa gen ti bouch chichi. Mesye, mesye, gen de komik pou wè wi mesye. Gen de bagay pou wè. Gade pen m achte met la men kounya, gade. Se pa pou mwen, se pa pou mwen achte l. Men mesye, nou jwenn kay mwen byen e pwòp. Gade yon pakèt po bagay ou kale. Ou kale avèk nou, etire pen an, etire pen an devan. Pen an konnen gwòs. Ah, m gwòs? Talè w ap gentan konnen si m gwòs. Mwen gwòs, mwen gwòs, pen an konnen gwòs. W ap gentan konnen afè gwòs ou pou mwen. Ayiti cheri! Wè vant mwen gwòs. Wè vant mwen gwòs. Se manje m manje. M travay pou m manje. M travay pou m manje. Kounya gade gwosè pen w. Esplike m konbyen pen sa koute m? Atò men sa k pi sanwont la. Yo vin gade yo gen fanm. Yo konn di, yo konn di, yo konn di parese pa bay fanm gwòs. Lè w vin gade yo ka gen 50 fanm, ala mwen menm la m poko gen fanm. Prale di m genyen. Prale di w genyen? Men sa a kisa w pral atende yo? Avèk bagay mwen la. Avèk granmoun ou ye, ou ka bay fanm. Avèk ji m kounya ou gen 3 fanm. Mwen ba gon ti gou sik. Li gon ti gou sik. Mesye, ou konn sa k pase? M p ap pran sa nan men nou. Gade gwosè jenn gason tankou nou, pas pou ou menm. Ti kòlèt ou ti jan chè. Ou poko gen plis fòs. Men misye, gade la, gade, gade pòtray kòlèt. Men l ap manje pen an. Silans, m ap pale. Lè m ap pale, ou p ap vin met men nan kòlèt mwen anndan kay mwen. Ou p ap vin bat mwen la. Kounya, nou vini la pou nou ede fanmi nou. Nou pa vle ede fanmi nou. Kounya se manje, plen vant nou, mete nan travay, men nou kouri vin la vin manje. Kounya, jodi a, m pran sa nan men nou, galon ji a nou wè kote li ye. Pou lè m, lè an apre, kounya e make m pral make l ke nenpòt lè nou vin la, si nou pran ladan l, n ap wè sa k ap pase nan Nou ka gen, nou ka gen sik. On ka gen sik. On ka gen sik. On ka gen sik. Depi gen gwòg, depi gen son, w ka wè m varye. Lafimen ka monte, dlo ka gouye, m deja varye. Plezi tout kote, chawa. Pwofite nou fè. Sa k pase menm, ou vrèman bèl wi. Figi w vrèman bèl, epi tou ou gen bèl kò, apre sa kòman w ye, kòman aktivite w ye? Anfòm. Tout bagay byen pou ou? Wi. Ou byen nan sans mwen, epi tou m byen apresye w. Premye fwa yon moun pou sa apresye m? Non, e pa sa, sa pa anyen, jis m ka apresye w epi tou m ka montre akolad pou ou. Sa pa gen pwoblèm. Ou vrèman bèl, m kontan anbrase w. Pa gen pwoblèm. Non, m pa konn fè sida non. Non. Tankou m abitye zòn lòt bò, tankou m ap fè yon ti mache epi tou, jis mwen kontan ansanm avè w. Mwen se yon lòt fwa n ap fè plis pale paske m prese e mwen pa prese. Non, epi tou, n ap fè yon ti pale, ou gentan ale vit konsa. Non, m p ap rete paske m gen bagay m pral regle. Ebyen m pa ka fòse w paske w di w pa p rete. Ban m ale. Dakò, yon lòt fwa. Dakò. Ay, mesye. Ah, sa se pou bon, sa se pou bon. Pale. Sa k pase la menm? Ah, bon, jan fè l la wi. Kote bous la? Bous la la wi. Pa ouvè bous la non, paske si l manke yon dola, yo ka pete tèt nou. Epi tou se tèt nou ta ka pete. Sa pa la nè li t ale a la frè m. Li ka fann tèt nou. Yo di ke l ap pete paske m te ba w bous la, pa mete yon dola ladan l. N ap pote l bay bòs la. Bous la m poko wè bous la. Ou pa ouvè l? Non. Ebyen ok, nou va kot bòs la. Ann al kot bòs la. Ann ale. Oh oh! Gade! E jan de bagay sa yo medam y ap fè? M p ap kite yo wè m non, ban m ale. Sa k pase, kòman nèg ye, papa? Trè byen, ou menm?